L'officier de police précise que l'argent a été saisi le 24 provenant du trafic de la drogue, a indiqué le porte-parole de la PNH, Garry Desrosiers. L'officier de police précise que l'argent a été saisi le 24 août dernier à Tabarre, à bord d'un véhicule dont les occupants, deux ressortissants vénézuéliens, ont été appréhendés. L'opération a été menée par la DCPJ de concert avec les agents de la DIE et l'enquête est toujours en cours, a-t-il précisé. La nou sou dezyèm bilan operasyon Tanpèt la. Genyen 45 moun ki arete pa la DCPJ. Genyen 3 zam afe ki sezi. Genyen 3 moto, yon kamera foto, yon telefòn pòtab, yon veyikil Terios ki konfiske. Genyen 500 000 dola ameriken ki sezi. Genyen 2 paspò venezuelyen. Chèf dakizasyon an se trafik de dwòg, detention illégale d'armes à feu, omisid, asasina, vyòl, agresyon seksyèl, menas de mò, vòl a men ame, brakaj. Alò, popilasyon an kapab wè devan m la, genyen yon sòm vrèman enpòtan. Se 500 000 dola ki la, pakè yo 10 000 dola chak pakè. Operasyon sa mennen le 24 out 2015 nan Taba 36, li te ozanviwon 2 zè 45, kote ke yo arete 2 moun, 2 resòtisan etranje, 2 venezuelyen, se Hurtado Carlos Astoro ki genyen 39 an, ki de nasyonalite venezuelyèn, genyen Guevara Borges Wilson ki genyen 25 an, toujou yon Venezuelyen. Genyen, jan m di an, 500 000 dola ameriken ki sezi. Yo, kòb sa te antrepoze abò yon Terios de koulè nwa, nimewo plak li se AA 210 79. E operasyon sa a, se yon operasyon konjwent DCPJ, DIE e via BLDS. Chèf dakizasyon an se blanchiment des avoirs provenant du trafic illicite de stupéfiants. Nou p ap elabore twòp, paske pou ankèt yo ouvri o nivo de la DCPJ pou nou konnen egzakteman ki sa kòb sa yo pral fè, men nou konnen yo, jisteman, se kòb ki la pou trafik illicite de stupéfiants. Le porte-parole de la police nationale, l'inspecteur Garry Desrosiers, annonce par ailleurs l'arrestation de huit individus accusés d'implication dans la mort de Claude Delatour le 4 juillet dernier à Pétionville. Parmi les individus interpellés figure Robinson Valcourt, un agent de la PNH qui serait lié à cette association de malfaiteurs qui opère dans la commune de Pétionville, a indiqué Garry Desrosiers. D'autres personnes sont également recherchées dans le cadre de l'enquête sur la mort de monsieur Delatour. Garry Desrosiers a aussi indiqué que deux autres individus impliqués dans plusieurs cas d'enlèvement et d'assassinat ont été interpellés après s'être évadés de prison à plusieurs reprises. Ka asasina ki te fèt sou Claude Delatour, ki te fèt samdi nan Petyonvil, nou sonje sa, radyo te pale de sa. Gen 8 moun ki arete nan kad afè sa. Gen Jude Lafleur, Philistin Ronald, Philistin Kleber, Bernard Jean, Ulysse Evens, Robinson Valcourt ki se yon polisye, li arete jisteman nan kad asasina ki te fèt sou Claude Delatour le 4 jiyè 2015 Petyonvil. Onès Bourdeau ki rele Ti Je e Junior Valcourt ki gen yon ti non ki rele Ti Junior, li menm se endikatè a. Alò mesye sa yo se 2 moun ki pratikman responsab de asasina sa ki te fèt sou Claude Delatour e ki te fèt le 4 jiyè 2015 la. Genyen 2 moun ke n ap rechèche, men se pratikman se yon baz ki ap opere onivo Petyonvil. Tout kou k ap fèt Petyonvil sa yo, mesye sa yo liye ladan l. Alò se yon baz ki genyen prè de 15 moun ladan li, men o moman opòten, ofiramezi n ap bay non moun yo. Men pou le moman gen 2 moun ke n ap rechèche toujou nan kad afè asasina ki te fèt sou Claude Delatour lan. Genyen Franzy Antoine ke DCPJ ap rechèche aktivman, epi Dieufort Insicote. Gen Evens Alcin ki gen yon ti non ki rele Agrikòl. Li gen yon lòt non ki rele Zephyr Peterson. Nou te fè yon konferans, nou te pale de yo deja e nou te prezante yo deja. Mesye sa yo te arive vin sove nan prizon. Yo te arete Evens Alcin deja, DCPJ te arete l le 7 avril 2007 pou anlèvman e sekestrasyon. Li vin sove. Yo arete l le 7 desanm 2012, toujou pou anlèvman. Misye enplike nan 30 ka de kidnapin nan zòn Plèn. Notamman kidnapin, sekestrasyon ki te fèt sou yon ameriken, yon sitwayen ameriken ki rele Herman Strapan, ki te anlve, ki te tiye tou. Genyen tou yon minè tou ki te tiye tou lè yo te fin anlve l. Genyen Penel Leriche ki se yon lòt chèf de gang. DCPJ arete li le 27 novanm 2012 pou anlèvman, sekestrasyon, asasina e te gen moun ki te viktim, nou sonje Georges Vincent ki te tiye pa bandi sa a, kote ke swit a operasyon e filature, DCPJ pwosede arestasyon 2 mesye sa yo ki te evade deja nan prizon Kwadèboukè a le 25 out nan Onavil. Yo te an posesyon de 2 pistolè. Li te ozanviwon 1 è de laprèmidi nan zòn Lasalin, Fò Touwon. E genyen plizyè polisye ki te mobilize. Efektif ki te mobilize an se 375 polisye ki te mobilize pou operasyon an. E genyen SWAT ki te nan operasyon sa a, CIMO, udmo, BOID, ransèyman DDO, epi komisarya de Pòtoprens, e operasyon an te fèt nan pwojè Laristid, kote ke gen konstriksyon yo, e egalman nan katye popilè Fò Touwon. Genyen 113 entèpelasyon ki fèt. E lè nou rive nan komisarya a, e aprè nou kwizine yo, gen 9 ke lapolis kenbe, don le fameux chef de gang Félix Pyram, ki gen yon ti non ki rele Toutou, nou gen pou nou wè l toutalè. Chèf dakizasyon an se asasina, vol à main armée, association de malfaiteurs. Christophe Junior, li gen yon ti non ki rele Falm anlè. Robenson Saint-Cyr, Jackson Terralien, Aubour Raymond, Charles Bertin, Ulrick Célestin, Jean Charles Charleston, Béatrice Louissaint, li menm ki se manman baz la. Efektivman, gen de ka ke nou resanse de dekouvèt de kadav de moun efektivman ki mouri pa bal. Men nou p ap dabò kapab konfime yon chif ke òganizasyon jisteman bay, paske sa kapab rive tou ke lapolis li menm li okouran e yo enfòme l de yon dekouvèt de kadav epi l vini avèk jij de pè, epi gen yon tou ke nou pa okouran. Men nou pa kab jisteman pou n konfime chif lan. E bon, 400, plis de 400 se enòm an kèlke mwa. E jisteman, e sa n toujou di an, se yon travay jisteman de fòk e popilasyon an, fòk gon sinèji jisteman ki devlope ant lapolis e popilasyon pou ke nou kapab jisteman arive konbat e fenomèn sa k rele ensekirite an, kote ke moun ap viktim, moun nan pral labank, e bandi e rale zam sou li, bandi di ke e men konbyen kòb ou sot pran pou n bay li. Li mande vrèman yon travay de rechèch. E fòk tout moun yo jisteman enplike, e sa fè ke nou fè apèl a konsyans sitwayèn yo de manyè pou ke nou kapab, e dizon, fè fas a sitiyasyon sa e, dizon, redui e to de kriminalite an tou, redui tou to de ensekirite. Les présumés bandits présentés à la presse ce lundi ont tous clamé leur innocence. Ils disent avoir été victimes de brutalité policière lors de l'opération. Yo arete m Pòtay Sen Jozèf. Sela vle di yo arete m andedan lokal Lakou Jeran. Sa vle di ki se yon ansyen lokal pou Hubert Lemaire. Donk, m ap travay ladan l depi lane 98. Se kabann m fè, matla bòks m fè, men pandan ke 2 chèf kanpe devan, y ap mande èske lokal la gen sòti ladan l. Mwen jis di yo l pa gen sòti non, epi pandan m t ap defè ton kabann, epi yo menm yo deplase. Imedyatman ke yo deplase, gen lòt 2 chèf ki vini paske lè yo pale de arimaj, yon arimaj pa fèt avèk 2, 3, 4 polisye sèlman. M panse se yon zòn ke yo sible jisteman pou y ap chèche sa yo gen bezwen. Nòmalman, antanke moun ki santi ke m safe, se nan travay ke m kwè, travail fait la grandeur de l'homme, mesye. Ou wè sa m vle di w byen? Jis chèf la nèke parèt, li di ou menm kanpe la. M di chèf la, travay m ap travay, li di travay w ap travay la w rete, m di sa se atelye travay mwen, se travay m ap travay. Li di antouka ann ale, yo pral pran baz pap tout mesye travay yo di, e la travay yon bòs kabann li ye. Bagay sa yo menm kote a yo pran m yo soti deyò avèk mwen. M pa konnen nan arimay yo arete m, yo kwè m yo mete m kouche. Kisa yo di w? Sèlman yo pa di m anyen la m wè yo mennen m vini. Donk yo pa repwoche w anyen? Yo pa di w poukisa yo arete w? Non, yo pa di m poukisa yo arete m non. Non, se sa, yo y ap fè m abi. De kisa yo akize w? De move zòn y ap fè m abi paske m ret Lasalin y ap fè m abi. E sa ye, pou abi abitrè. Menm kòmandan an la, li wè moun ki bò l ye tou. E anba kòmandan an te leve tou. Paske move zòn, move zòn. Lè w vin la, yo pa di w poukisa yo arete w? Yo pa di m poukisa yo arete m. Paske pwogram nou t ap ye. Yo vin fè fim avè nou, abi sa rele. Gen lè yo gen bezwen nou, apa eleksyon pral rive, yo p ap gen bezwen nou. Y ap gen bezwen nou. Pou fè kisa? Y ap gen bezwen nou pou n vote pou yo, pou n ba yo pouvwa. Tempête lancée depuis tantôt un mois. Ils sont accusés notamment de meurtre, tentative d'assassinat, détention illégale d'armes à feu, viol, trafic de produits illicites et blanchiment d'argent provenant du trafic de la drogue, a indiqué le porte-parole de la PNH, Garry Desrosiers. L'officier de police précise que l'argent a été saisi le 24 août dernier à Tabarre, à bord d'un véhicule dont les occupants, deux ressortissants vénézuéliens, ont été appréhendés. L'opération a été menée par la DCPJ de concert avec les agents de la DIE et l'enquête est toujours en cours, a-t-il précisé. La nou sou dezyèm bilan operasyon Tanpèt la. Genyen 45 moun ki arete pa la DCPJ. Genyen 3 zam a fe ki sezi. Genyen 3 moto, yon kamera foto, yon telefòn pòtab, yon veyikil Terios ki konfiske, genyen 500 000 dola ameriken ki sezi, genyen 2 paspò venezuelyen. Chèf dakizasyon an se trafik de dwòg, detansyon ilegal dam a fe, omisid, asasina, vyòl, agresyon seksyèl, menas de mò, vòl a men ame, brakaj. Alò, popilasyon an kapab wè devan m la, genyen yon sòm vrèman enpòtan. Se 500 000 dola ki la, pakè yo 10 000 dola chak pakè. Operasyon sa mennen le 24 out 2015 nan Taba 36, li te ozanviwon 2 zè 45, kote ke yo arete 2 moun, 2 resòtisan etranje, 2 venezuelyen, se Hurtado Carlos Astoro ki genyen 32 an, ki de nasyonalite venezuelyèn, genyen Guevara Borges Wilson ki genyen 25 an, toujou yon venezuelyen. Genyen, jan m di an, 500 000 dola ameriken ki sezi. Yo, kòb sa te antrepoze abò yon Terios de koulè nwa, nimewo plak li se AA 210 79. E operasyon sa a, se yon operasyon konjwent DCPJ, DIE e via BLDS. Chèf dakizasyon an se blanchiman des avoirs provenant du trafic illicite de stupéfiants. Nou p ap elabore twòp, paske pou ankèt yo ouvri o nivo de la DCPJ pou nou konnen egzakteman ki sa kòb sa yo pral fè, men nou konnen yo jisteman se kòb ki la pou trafik illicite de stupéfiants. Le porte-parole de la police nationale, l'inspecteur Garry Desrosiers, annonce par ailleurs l'arrestation de huit individus accusés d'implication dans la mort de Claude Delatour le 4 juillet dernier à Pétionville. Parmi les individus interpellés figure Robinson Valcourt, un agent de la PNH qui serait lié à cette association de malfaiteurs qui opère dans la commune de Pétionville, a indiqué Garry Desrosiers. D'autres personnes sont également recherchées dans le cadre de l'enquête sur la mort de monsieur Delatour. Garry Desrosiers a aussi indiqué que deux autres individus impliqués dans plusieurs cas d'enlèvement.